It's you, yeah. Mezanmi, jaden sa mwen genyen. M gen lakou sa la, avèk ti gran jaden dèyè a. Bagay sa yo, m vle manje. Man, m te mwen jodi a si m al netwaye nan palisad sa anvan. Desi m a tonbe nan lòt ti bout dèyè a. Oh, Bondye, granmoun nan. Oy. Bon. M al pou jwenn menm, ki ansanm avè m bò isit la, pa janm wè m al pou jwenn, mwen m al konn m al pou jwenn. Bon, mwen m al pou jwenn. A gen la, a gen la, a gen la. Non, m al pou jwenn. A ka fèt la. E konsa menm ou ye m al pou jwenn. Konsa w lage m ap travay depi maten ni wè m pa wè w, m al pou jwenn kote w ye. Ah monchè, m te la monchè, m te pa dèyè a lòt bò a pou m t ap fè yon bagay pou yon nèg la. Non, non, m al pou jwenn. Bagay yo pa konn fèt konsa m al pou jwenn. Ou pa ka lage m nan yon travay m al pou jwenn. Grangou mande touye m. Genlè ni manje ou poko fè la menm. Depi maten m pa pran m al pou jwenn. Ou konn sa fè w fè kwa pou tande pitit mwen ou pa. Si te pitit mwen ou te ou pa t ap fè l konsa. Non monchè, pitit ou m ye, pitit ou m ye, pa fòt mwen, ou konnen m pa gen anyen, ou pa t pot pyès anyen menm nan travay la menm. An e ton di sa m gon ti mango, kite m wè si ma, kite m fè yon ti chita. Anben fò ban m yon bagay ladan paske ou konnen. Non m pa kwè m ka ba w, woy. Fò ban m yon bagay ladan paske m gon grangou la. Atan sa la, m gon grangou la, ban m yon bagay la, ou konprann. Ban m yon bagay. Mal pou jwenn. Non, e, e, non, ban m tout, ban m tout, ban m tout. Mal pou jwenn gade. Ou genlè jan m wè w genlè ou grangou anpil la. Mal pou jwenn. A pa fòs ou gen mango. A mal pou jwenn, fè espò mal pou jwenn. Mal pou jwenn. Non, men, a men. Ban m yon bagay ladan. Mango sa m pa ka ba w. Mango sa pi dous pase madanm mwen. Ban m yon bagay konpay. Gade pitit. Ou genlè gen lajan la. Ban m yon bagay konpay. Ban m yon bagay. Ou pa vini monchè. M ap blese w, m ap blese w. Ban m yon bagay konpay. M ap blese w, m ap blese w. Ban m yon bagay non. Ban m yon bagay nan mango a. Tout mwayen posib pou m ta chèche wè ansanm avèk Malpoujwenn paske depi maten m pa wè l bagay sa fò m ta chèche wè ansanm avè l. E konsa granmoun sa visye menm mesye. Gade, gade m bò kote la la mesye m ede l tchapya mesye ni yon ti kal mango l pa ban mwen, 2 mango nan menm ni moso mango l pa ban mwen mesye. Gade kote, kote se tout ye la, pase la pou m pale yon bagay ansanm avèk li, ou konprann. Sa k ap fèt la frè? Sa k ap fèt menm tonton, di m kòman w ye non, paske di m kòman w ap mennen de a menm, kòman w wè granmoun tonton Jan menm. Monchè, talè a la m sot bò granmoun nan la m wè l ap tchapya, m ede l tchapya byen pwòp. Apre de sa li gen manje nan men l, mango nan men l, kounya la m ede l tchapya, ni moso mango li pa ban mwen non frè. Non paske granmoun tonton Jan yon granmoun visye li ye, li pap ba w, li pap ba w. Monchè m pap ba w manti, ni gade ni ti kal li pa ban mwen, 2 mango yo nan men l, m ede l tchapya, m gon grangou la k ap touye m la, ni moso mango li pa ban mwen non frè. Tonton Jan pap ba w, bon ou wè sa n ap fè la, n ap pral kot tonton Jan wi. An men kòman n ap fè la, nou prale? Ann ale kot tonton Jan. An men ann ale frè. Ti vòlè sa yo. On ti mango m ap manje, ti vòlè a sot kote li soti vin pran ti mango a nan men m. A m byen grangou. E kòm ti mango sa, tonnè boule m ti vòlè a touye m pa ba li. Mezanmi, m te manje m poko mango gou konsa non. Tonton Jan. Oh! Sa k ap fèt menm tonton? Kòman w ye pitit gason m? Ou anfòm? M la pitit gason m. Kòman w pa rankontre afè? Sa k ap fèt tonton Jan? Mwen janm te di vòlè ap vin. Mango a m vini la tonton Jan pase m ede w travay, m ede w travay, men mango m ba w. Men mango a nan pòch. Men mango a nan pòch, monchè, ban mwen mango. Ban mwen mango. Pran mango a. Pran mango a n ale. Ou pa ka granmoun ou visye konsa. Ou pa bay timoun lakay ou manje. Monchè. Oh mesye gad kòman timoun yo mechan, gad kòman ti mesye yo mechan. Mwen m byen grangou, depi maten m ap travay, on sèl ti mango t nan men m. Yo pase yo pran ti mango a nan men m. Gad kòman yo mechan, konsa kòman pou sa fè yo fè sa, poutèt m pa fanmi yo, m pa papa. Ah si m te papa yo pa t ap fè konsa, kite m ale lakay la. Kite m leve m ale. Pa gen pwoblèm, lavi ap mande, si se pa t lavi a yo pa ta fè konsa. Grangou nan vant mwen menn m pa wèl menm 50 goud li pa kite sou tab la pou mwen menn depi avan yè m pati menn kounya m vini m pa wèl m pa konn kote l ye sa m vire lakou a m pa wèl kote m ta fann dèyè l la fè la enben m pral fon soti m pral vire lari a pou m wè si m te ka jwenn yon moun pou m mande fòmasyon depa m pase depi avan yè m pati menn M antre lakay la, m pa jwenn anyen. M fè lari a. Se depi avantyè m pa wè ti zanmi m yo la, fò m ta fè tout mwayen posib, fò m nan baz la la, m ap gade pou m wè si m p ap wè yo parèt aprè midi a sou mwen la, paske depi avantyè mwen pa wè. Kounye a m ap poze m la pou m wè kisa y ap fè, si yo p ap antre sou mwen la talè la konsa, ou konprann. Non, ti mesye yo anwo a, monchè, ti mesye yo anwo a, monchè, ou pa gen pwoblèm, monchè, ti mesye yo anwo a, si w bezwen m mennen, m ap mennen w kote yo, monchè. Petèt ke yo te di m yo t ap vin jwenn mwen la, paske m pa konnen ki jan y ap fè, si y ap toujou vin rankontre m la. Monchè, m ap di w yon bagay, depi avan yè m ap chache tonton Jan, m pa janm wè l, fò nou chache pou nou wè si tonton Jan anwo a. Ah, vrèman, men mwen menm depi avantyè m ap fè panse sa tou, fò nou fè tout mwayen posib pou nou chèche. Ou konnen tonton Jan se yon bon zanmi m ye, li toujou ap ban m konsèy, fò nou chache tonton Jan pou nou pale ansanm avè l. Ou konnen mwen renmen tonton Jan. Paske l ap enpòtan pou nou, paske tonton Jan se li menm ki granmoun nan zòn nan la, fò nou ta fè tout mwayen posib pou nou ta chèche yo ansanm. Ebyen ok frè, ok, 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 pa gen pwoblèm. Kèt mesye, sa ki ap mal. Oh! Ah, mesye, sa ki a, mesye la. Ah, monchè, non, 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 sa regle menm, di non, sa k ap fèt menm. Mesye, grangou ka, mesye, grangou ap pete fyèl mwen menm, may lakay la menm, pa menm. De pa vrè, moun nou sa pou mini twòp, men nou pa gen kontwòl. Sa k regle menm, papa? Monchè, grangou k ap tiye m. Si w ka ban m 50 goud pou paran m la, may manje. Pa gen pwoblèm, epi tonton Jan t anwo a, wi, tonton Jan talè a m te wè tonton Jan anwo a. Men mesye, m pa plis grangou a, men m bezwen lepè a, men paske w konnen m gen ti ledi k ap ban m pwoblèm, men Non, pa gen pwoblèm, m bezwen prezante granmoun nan ti mennaj mwen, papa, nan lè sa e lè fanm li ye, papa. Pa pwoblèm, an nou chèche gade kote n ap jwenn tonton Jan. Epi mesye, fò n ba l konsèy mwen tou, paske nou deja konn fè a, bagay, sa man. Epi n ap rive lakay la, mesye. Ya, bagay cho, ann ale. Ay, mesye, depi maten m ap travay, grangou nan kò m. Kounye a m vini, m jwenn madanm nan ki di bannann sa mwen kite m pran l. M wè si m a manje l. Ah, mesye. Gade mizè nan peyi. W ap travay, solèy nan kò w, ou pa ka manje. E lè pou w jwenn manje a menm, gaz gentan pa wo. Hein? Gaz gentan pa wo, ou pa konn sa pou w fè. E nou pa gen prezidan. Si nou te gen prezidan, e pa konsa nou ta ye. Kòm nou pa gen prezidan, nan prezidan ap pase mizè. Ya men li, on ti bout bannann. On ti bout bannann, m ap pran la. Ay, ay, ay. Wi, Senyè. Yon granmoun ki visye. Ey, ey, kanpe la, kanpe la, kanpe la. M ap di nou yon bagay. Ou wè m ap mache ansanm avè nou la? Mwen m konn tonton Jan ki moun li ye, ou tande? Tonton Jan ou wè a, depi ou pa rive lakay li, fò w mache tou tris, paske tonton Jan gon may ladan li. Depi ou sispèk li gon bagay nan men li, kòman y ap sere l. Talè mesye, apa n ap pale papa m mal tou devan m nan mesye. M konn sa, m konn si papa w ye, men mwen m konn bout tonton Jan. Depi tonton Jan gon bagay nan men li, y ap sere l. Ok, talè, talè, de kisa n prale menm? De manje nou ta pale ou de kisa n prale? Jwenn oubyen chache nou pa ede m chache papa. Men ou konnen si nou jwenn manje a fò nou pran. Fò nou pran. Ban m di nou sa k pase avantyè. Avantyè m pral lakay tonton Jan. Pandan m ap parèt, tonton Jan tande pye m ap vini, li pa gentan pran manje, se anba chèz. E tou nòmal, e sèl mwen papa m genyen wi mesye. Ah, m ap di w wè papa. Nou ankò. On lòt fwa ankò m avèk mal pou jwenn. N ap al lakay tonton Jan. M konnen tonton Jan gentan pran mango li foure anndan pòch li pou li pa ban nou nan mango. Kounye a nou deboure nou pran mango. E tou nòmal se pou pitit li l ap pote l mesye, e sèl mwen li genyen, li pa gen de pitit. Non, non, tonton Jan gen anpil zanmi nan lari a, tonton Jan gen anpil moun anba. Mesye, pa li te fè nou non mesye, mesye ok, ann ede m jwenn pè a pou wè si ma gen bagay m bezwen. Pa gen pwoblèm monchè, pa gen pwoblèm, nou va tonton Jan. Ok, ann ale. Ay lavi! Depi maten m ap travay bagay yo di nan men m pa konn sa m fè. Bon kounye a m vini m jwenn yon ti bout bannann m ap manje l la. Bon li desann li pa ka desann nan bouch mwen kòz de ti zo. Ti zo pati nan men m. M pa konn si ti zo anwo m pa konn si ti zo anba. M ann te Sendomeng li ye m pa konn kote li ye. Bon Bondye, on sèl pitit gason m gen Senyè. Senyè, kisa w ap fè ansanm avè l pou w ap mennen l ban mwen? Papa! O, Tizo! Sa k pase, papa? Pa m ba w, papa. Ti gason mwen la. Oh, tonton Jan. Sa k ap fèt la, tonton Jan? Kanpe la, kanpe la. E nou t mennen Tizo ban mwen? Bon, di m non, tonton Jan. Bon, se pa vanzè m pa wè w menm. Ou konnen se yon bon granmoun ou ye nan zòn nan, m pa wè w, tonton Jan. Tonton Jan, se pa vann pitit ou sa gen ap chache nou anba. Nou pa janm wè w, tonton Jan. Kote w ye, mesye? Ou fè nou kè nou soti, kè nou tranble pou ou, wi. Men, timoun yo ban m di nou. Ou wè mwen menm? M pa chita lakay la menm. M nan travay maten. M nan travay apremidi. Tout jounen an nèt e nan travay mwen. Tonton Jan, manchèt sa mal rete. Tonton Jan, se konsa pou met manchèt la. Ok, mèsi pitit gason m, mèsi. Kite manchèt pa ban m la. Pitit gason m, on sèl bay manchèt la menm. Mwen menm bon bagay bay m ka regle kite. Aprè se, Tizo, sa w di m non, sa w fè menm ti, sa w regle? Papa, depi avan m vin lakay la, m pa janm wè w. Kounye a menm manje m pa jwenn lakay la pou m manje. Kounye a apèn m ap pran lari a la pou m gade kote m wè w, m jwenn a patnè m yo, m tou m vin avè yo la. Tizo ban m di w. M te la. Jodi a fè m 3 jou deyò. M pati depi avantyè, jodi a fè m 3 jou deyò. Man, m te gen ti jaden an, lòt bò nan Bwòkòs. Men papa, anba jaden an sèlman menm ou dòmi, m fè 3 jou m ap vin lakay la, m pa janm wè w papa. Mwen kè m sote wi. Ou pa jaden m fè nan lakou ankò, ou pa jaden? Ebyen m wè jaden an, men ou pa ka ret anba jaden an sèlman papa. Pitit mwen, si m pa fè sa, si egzanp, m te toujou panse w ap vini. M te di Bondye ap voye pou ou, sa m ap ba w manje? Papa, ou pa ka lage tout kò w nan jaden an. Mwen, m ap chache manje tou. E lè m pa genyen, m mande w, papa. Izo, mwen m pa konprann. Sa w vle menm? Ou konnen, afè jènjan m ap regle, papa. Ou konnen. Ou pa ka di m afè jènjan w regle. Pa di m ou lage kò w nan fanm. Pa di m ou lage kò w nan fanm pou pot pwoblèm ban m. Oh, papa, m pa pot pwoblèm ba ou, men ou konnen, ebyen, papa, se m pa ka ret konsa. Tizo, bagay yo di, Tizo. Tizo, on gode di kounya. Li vann 90 goud. On ti mamit sik, li vann 500 goud. Tout bagay chè. Ebyen papa, depi lè m ap pale a tifi vwazin nan, li pa janm pale afè diri non. Sa l di w? Nou renmen. Tizo, nou renmen men fò w bay manje. Fò w travay pou bay manje. Tout bagay chè. Hein? Tizo, m pa renmen pou w nan fanm kounya. Men papa, papa, fò m pa ka ret konsa, fò m gen ti fanm. Mwen m a tifi vwazin nan, m ap moutre w li lòt jou k ap vini. M pa dakò, Tizo. M pa dakò, m pa dakò. M pa dakò, m pa dakò. Mwen menm k ap fè w la. Lè m te fè w a manman w, malgre manman w kite, manman w te entelijan anpil. Pye manman w te entelijan anpil, m pa vle nou vin kite. Man, gode diri te vann 50 kòb. Si w gen 50 goud nan men w, ou gen manje ki nenpòt 3 jou. Ok, papa. Man kounye a w gen ki nenpòt 1000 goud nan men w, li pa ka ba w manje ni pou yon jounen. Oh, sa n ap fè la? Wi, Senyè. 유난히도 캄캄한 밤에 나 홀로.